Sa k ap fèt tout moun, sa k ap fèt? Byenvini nan yon lòt grenn epizòd Kore m, se avèk ou zanmi pa w Luther Estil. Jodi a nou gen avèk nou yon lòt gwo envite ankò, e envite sa, misye se yon Cyber Security Network Admin, epi misye tou e ap travay nan kominote a e kòm yon powèt, e misye gen anpil bèl travay li mete deyò, e misye gen yon, m kapab di yon videyo ke misye te fè e ki t ap pale de depresyon, e videyo sa te fè anpil pale de li. E patnè sa tou, se, m kab di se yon bon zanmi, depi lè m te fèk vin isit Ozetazini, e m panse se premye moun m te kwaze nan, avan menm m te al kòmanse nan high school, m te kwaze avèk misye nan kote w al fè physical yo, epi paran nou te kwaze ansanm depi lè sa tou, e nou vin bon zanmi. E byen, zanmi sa a, se Steven Delizin. Steven, e byenvini nan podcast Kore m Brother. Mèsi, mèsi. Premyèman, m ap salye tout moun k ap tande podcast la, epi tou m ap di w mèsi paske w gen m la, se yon plezi pou mwen, se yon onè pou mwen. W ap fè yon bagay ki vrèman pozitif, m swiv tout podcast ou fè yo, bèl bagay man, ankourajman, m vrèman fyè de ou. Bon bagay, brother, bon bagay. But Steven, avan menm nou antre nan sa nou ke nou pral pale pou nou pale de istwa ou isit Ozetazini, fè yon ti pale, fè yon ti pale pèp la de kiyès ou ye. Non pa m se Steven Delizin, sa se non sou ak de nesans mwen. Men chak moun kòmsi ki rankontre m nan yon moman nan vi m ka rele m sou plizyè non. M te konn jwe foutbòl anpil tou. M te konn jwe foutbòl anpil, gen moun ki rele m diferan, lè m fè pwezi yo rele m diferan, lè m fè rap yo rele m diferan. Donk, an gwo, pou m di plis de mwen menm, m soti Petyonvil, m leve Petyonvil, paran moun Jakmèl, epi tou lè m antre isit, m rankontre a Luther, epi tou depi lè sa nou konekte tou, paran nou konekte, nou fini lekòl ansanm, epi jodi a la nou rerasanble ankò aprè anpil tan. Sa fè plis ke 10 an wi, Jean Luther. Yeah, man. Yo, time is flying, man. M pa konn kote tan prale, brother. Yeah. E jodi a nou pral antre, nou pral pale de karyè w. Nou pral pale de karyè w, epi nou pral fè yon ti pale tou, m kapab di de lòt aktivite ke w ap fè ki outside of your career. E kòm yon powèt. So, fè yon ti pale m de Cyber Security Network lan. Sa k fè w vin antre nan domèn sa menm? Kisa k enspire w? Enspirasyon m soti nan kisa? Enspirasyon m soti nan challenge. Lè m di enspirasyon m soti nan challenge, m toujou kwè ke si m met tèt mwen nan yon bagay, m ka fè l. Ou konprann sa m di w la? Men menm lè m te nan kolèj, m te pran klas pou li tou. So, sa vle di m te gen, lè m al nan kolèj, m te yon software engineer, se sa m te fè. Epi tou, m te pran klas cyber security, m pran tout klas sa yo. Epi tou, sa ki vin plis pouse m pou m te antre ladan, se apre kolèj, lè m vin kòmanse ap chèche diferan djòb e tou sa. Epi tou, lè m fin kite kolèj pou Ayiti, premye bon djòb m jwenn apre kolèj, lè m di bon djòb la, paske m te pase yon pakèt mizè anvan m te jwenn yon bon djòb kòmsi ki te ka peye m bon kòb bagay sa yo. M te jwenn yon djòb kote m ap travay anndan nan yon bank. Lè m ap travay nan bank lan, m pa t konn okenn bagay nan banking man. Zewo. M pa t konn okenn bagay nan banking. E nan 1 an avèk 8 mwa pou tout sa m fè nan banking, m pase 5 diferan pozisyon. M pran pwomosyon, m ap pran pwomosyon. Pandan ke anvan m antre nan banking, m pa vle kòmsi pale twòp, men an menm tan tou, te m ba nou, te m ba w kòmsi tout detay la, tout sijè a. Kòmsi m fini kolèj man, epi tou, m gon konfidans nan mwen ki di m, ok, m se yon software engineer, bagay sa yo, m pral fè yon pil kòb. Epi tou, m te ret New York lè sa. Kounye a la, lè m ret New York, market New York la yon ti jan pi wo. Sa vle di yo te gentan montre m men konbyen kòb m sipoze fè ansanm avèk metye m lan, ou konprann sa m di w la? M konnen, ok, m ap nèk fini, m ap kòmanse omwen nan yon 85, 90, 95 pa ane. M di, ok, sa se yon bon bagay. Kounye a la, mwen menm, lè m vin desann Florida, lè m desann Florida, m wè tout moun k ap fè IT, pifò, m pa ka di tout, pifò moun k ap fè IT pa fè kòb sa m te expect pou m te fè nan IT a, ok? Donk, m vin ap chèche diferan djòb, diferan djòb, diferan djòb, men tout djòb m ap chèche, yo mande m fòk m gen anpil eksperyans, 3 zan, 4, 5 an d'eksperyans. Epi m fèk fini kolèj, m pa gen eksperyans sa. Èske w konprann sa m di w la? M konprann, wi. Nan kolèj, m pa t gen tan kòmsi pou m te fè tout bagay sa yo, paske m te konn jwe foutbòl, m kòmanse nan jwe divizyon 3, m vin rive nan divizyon 1, m ap jwe Kansas, sou televizyon, sou tout bagay. Donk, m pa t vrèman gen tan vre pou m te fè kòmsi okenn internship, bagay sa yo. Donk, lè m vin kite kolèj, men lè m ap chèche djòb, m pa ka jwenn, m ap pase nan bagay, moun Primerica rele m, di m m ka fè yon pil kòb. Tout opòtinite yon moun pa prezante devan m, m te gentan prè pou m prè paske y ap montre w valè kòb, bagay sa yo. Men lè w ap gade bagay sa yo, yon pakèt scam, kòmsi moun yo ap ba w manti, e pa sa w panse l te ye a, m kite bagay sa yo. Pafwa m konn abiye, m pran lari, men m fè kòmsi m al chèche djòb paske w ap gade manman w ap gade w fini kolèj epi w poko ka jwenn djòb, moun yo ap gade kòmsi se yon tan k te gaspiye. Donk, nan moman sa yo, lè m ap chèche, m ap fè sales, m ap fè diferan sales, m prale door to door. Paske y ap montre m valè kòb m ka fè nan sales, man. M prale nan door to door, m ap frape kay moun, solèy cho. Kòmsi bagay yo pa t fasil, moun pa konnen istwa kòmsi ki dèyè bagay yo, men pou moun kòmsi moun yo toujou panse bagay yo te jis fasil. E poutèt sa m toujou kenbe tèt mwen humble, man. M toujou kenbe tèt mwen humble, menm si kòmsi m rive nan yon pozisyon kote m fyè de mwen menm, men m te toujou fyè de mwen depi byen lontan. Donk, kounye a lè m ap fè door to doors yo, epi gon lè m t ap fè sales anndan kòmsi bagay Costco, Sam's Club, bagay sa yo, tankou m ap vann kòmsi bagay internet service, TV provider, bagay sa yo, epi gon nèg ki pase li di, yo, m gon lòt job pou ou, wi. Men moun yo tèlman fè m santi m ap fè anpil kòb kote m ye a, man. Kòmsi nan bagay sales sa yo, m pa t vle kite job la paske m toujou panse e vre m pral fè kòb sa nèg yo te konn ap di m nan. Men, e lè m vin nan, kòmsi lè m nan job la, man, lè pou yon nèg fè yon ti sales, man, ou wè tout team lan vrèman kontan, e kòmsi bagay nèg yo pa t espere, e lè sa m di, ah, you know what, bagay sa se yon scam li ye, paske nèg, sales la pa fasil jan nèg yo di w la. Yes, ou ka fè kòb, but pou vann yon grenn bagay la, w ap pase mizè anvan w fè sa. Ou konprann? Kounya la, lè nèg la di m li gon lòt job pou mwen an, misye abiye a ti sandal nan pye l, ti bout pantalon, m di misye, ok, m pa enterese. Epi misye di, you know what, misye di ou stupid anpil wi, men ou pa pran bagay sa. M gade misye, misye mache, li walk away, epi m kouri dèyè misye, m di misye, ki jan de job ou gen pou mwen? Misye di m ka fè w travay nan yon bank. M di misye, ebyen ok. M di misye men nimewo telefòn mwen, li di m voye rezime m pou li. Kounya la, lè m voye rezime m bay misye, misye di m ebyen ok. Lè misye voye rezime m bay recruiter bank lan, recruiter a di, ah, nèg sa pa kalifye pou job la, l pa ka pran l. Kounya la, misye, kounya la, misye ki te manager bank lan, misye di recruiter a konsa, trust me, se nèg sa m bezwen travay pou mwen. Misye fè tout sa l kapab, misye antre m nan bank lan menm. Lè m antre nan bank lan, m pa t antre kòm yon teller, m te tou antre kòm yon banker. Lè m rive gen moun ki te gen nenpòt 2, 3, 4, 5 an nan menm, nan pozisyon yo te antre m lan. Epi tou, pou pase nan yon pozisyon nan bank lan pou al nan yon lòt, yo di fòk ou fè omwen 1 an. Men alepòk sa tou, m te gen 2 djòb. M te gen djòb bank lan, m t ap travay pou FAU. M te gentan fè IT pou FAU nan inivèsite a. Oh, wow. Bon bagay, bro. Men IT m t ap fè nan inivèsite a, se te part time, li pa t ka peye tout bill mwen, bagay sa yo. Ah, ok, ok. M oblije rele off nan bank lan pou m al nan IT a, gen fwa m rele off nan IT a pou m al nan bank lan. Kounya la, toulède djòb yo ban m yon write up. Toulède ekri m, yo di m rele off nan yo chak twòp. Yo chak di m konsa, si m rele off yon fwa ankò, m ap pèdi djòb la. Sa bèl. Yo, m di fòk m fè yon chwa. Kounya la, lè m di fòk m fè yon chwa, m di, you know what, bank lan peye m plis paske m fè plis jou ladan, men IT a peye m plis kòb pa è, ou konprann? M chwazi, m di, you know what, m di, m ap kite IT a paske IT a pa ban m ase tan, m ap pran bank lan. M pran bank lan, man. Yo di chak 1 an pou moun pase yon pozisyon nan bank lan, pandan m gen 6 mwa, gon manager ki mande m vin travay pou li yon lòt kote. Koz yo te ban m, yo te ekri documentation nan pou mwen, lè m poste pou pozisyon an, yo pa ban mwen l, yo di m nan documentation m pa ka pran l. Yo di fòk m tann 3 mwa ankò. Kounya la, nan ti tann, nan tann, nan tann, nan tann, yo, apèn lè a nèk rive, boum, m aplike. Pandan m poko menm fin gen tout 1 an nan premye pozisyon m lan non, m moute nan lòt pozisyon nan bank lan. Aprè sa ankò, gen yon bagay yo vin avè l ki rele digital advocate. Paske yo konnen m fò nan konpitè. Depi lè m nan bank lan, tout sa ki gen pwoblèm ak konpitè, m tou la m ap fikse l. Yo moute m nan pozisyon sa ankò. Gon bagay ki vin rele Wells at Work Advocate. M ale nan kolèj, m ale nan travay, m ale nan biznis, m ale tout kote m ap speak to moun, m ap montre moun kòmsi financial education. M ap montre moun kijan kòmsi pou yo se pwòp, kijan pou yo ranje kredi yo, kijan pou yo fè tout bagay sa yo. So, tout moun nan bank lan vin konnen m. Donk, lè sa kòmsi m vin ap moute anpil nan bank lan piti. Nan moute, nan moute, kounya la, m vin rive nan yon dènye pozisyon nan bank lan kote m vin pral kite premye bank m te ye a, m pral nan yon lòt bank e m aplike pou lòt djòb. Nan yon sèl moman m kòmanse jwenn djòb menn, epi tou m di manadjè m lan m ap kite. Manadjè a pa vle m kite, li di m konsa, si m vle, l ap ban m yon pwomosyon, bagay sa. M di, ebyen, ok, si l ban m yon pwomosyon, m ap pran l. Kounya la, lè m pran pwomosyon an vre, anvan m pran pwomosyon sa, m di m ap kite a, kounya la, district manager bank lan vin nan bank lan vin pale avè m pou m pa kite, man. Kounya la, m imajine yon bagay, m di, ok, men ki rezon k pral fè m antre nan IT? Lè m pral antre nan IT ankò, m di, imajine m fè 1 an konbyen tan nan bank lan. M pa t konn anyen de banking, m pa t konn zewo. Zewo. Pou m pase tout pozisyon sa nan ti valè tan sa, m di, you know what, I can do anything. M di, IT a, m gentan gen tout base knowledge yo, m gentan fini kolèj, m gen tout bagay mwen, jis eksperyans lan m pa genyen. M di, m ka fè l. Donk, kounya la, lè m rive nan dènye pozisyon, m rive nan bank lan, gon nèg ki te zanmi m lontan sa, ki gen yon djòb, konpitè, bagay sa yo. Men misye te toujou fè m konprann kòmsi l ap fè anpil kòb, bagay sa yo. Kounya la, lè misye ofri m yon djòb, men djòb la vin peye pi ba ke pa bank lan piti. Lè djòb pou, kòmsi pou m ta kite bank la pou m al nan djòb IT a, m ap pèdi 15 a 20 mil dola. Dang! M fè yon kalkil, m di, ok. That's big. Yeah, m fè yon kalkil, m di, kèt. M rive nan dènye pozisyon m ta sipoze rive nan bank lan. Si m rive nan pozisyon sa, l ap pran m nenpòt 5 an anvan m remoute pou m fè nenpòt sa m bezwen fè, oubyen l ka difisil pou m jwenn yon lòt kote. Kounya la, gen moun ki di, yo, ou stupid anpil pou w al pèdi ti kòb la. M di, you know what, m ap pran pay cut la. Yo, m pran pay cut ke nenpòt 15 mil dola, man. M retounen anndan Ayiti. Kounya la, lè m retounen nan Ayiti, m kòmanse ap fè bagay troubleshooting, network, system admin, tout bagay sa yo. Epi, fè sa yo, m fè 5 a 6 mwa nan djòb sa. Epi tou, m di, you know what, kounya la m repran mwen nan Ayiti ankò, m pral aplike pou yon lòt bagay. Kounya la, e lè sa, m pozisyon poste pou cyber security network admin nan, epi m aplike pou li. Lè m aplike pou li, epi tou, recruiter a rele m, li mande m konbyen kòb m bezwen, m di men ki valè, men ki valè, men tèl valè. Epi, yo, m al nan interview a vre, m pase interview a. Epi tou, nan mwens ke, sa vle di, m kite bank lan, nan mwens ke 8 mwa m fè nan lòt Ayiti a, lè m vin poste kòmsi pou m retounen kòmsi nan Ayiti, kòb m mande a, m vin fè plis ke nenpòt 40 a 50 mil ke sa m t ap fè anvan sa. Dang. That's big, man. Voilà. Men e sa m vle fè moun konprann, pa egzanp, pafwa, ou pa ka viv short term. Si w ap viv short term, kòmsi gen de fwa w ap rive kòmsi ou p ap janm ka arive. Ou p ap janm ka rive. Ou konprann sa m di w la, paske ou pa ka fè tout desizyon pou le moman. Si w ap fè desizyon pou le moman, ou p ap janm rive kote w bezwen rive a. Paske m te ka comfortable kote m te ye nan bank lan, m chwazi fè sa. Men jiska prezan, jounen jodi a, m on garanti ke m t ap menm kote m t ap ye nan bank lan. Paske m wè moun ki nan pozisyon sa deja. Se yon pozisyon ki on ti jan mande anpil nan ou. Li mande anpil, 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 anpil. So, gade nèg sa yo. Yeah, man. So, kesyon, bon, ann fè yon ti go back, pandan ke w te nan bank la, m panse w di anpil bagay ki enteresan, ke m ta vle odyans la k ap tande a kapab konprann. So, w t ap eksplike kòman lè w antre nan bank lan, e ou kòmanse wè ke ou menm k ap monte etap pa etap. Sa vle di ke w ap, you get promoted. E ou menm arive get promoted avan menm ke lè yo bay pou moun gen pwomosyon an. Yes. So, ki kalite de bagay ou t ap fè ki vin fè ke moun yo vin tèlman renmen djòb w ap fè a, ki vin fè ke yo vin ba w pwomosyon sa? Ki jan, ki tip de bagay ou t ap fè? Youn nan bagay la, se ke mwen menm, nan nenpòt sa m ap fè a, m bay tout mwen menm. E m spend time kòmsi an deyò de travay mwen pou m aprann plis. Si se yon bagay, tankou, m gen dwa rive lakay mwen la, yon bagay m te gentan, m wè kòmsi m te ka aprann plis, m chèche kòmsi YouTube, Google, sa yo bon baz mwen yo ye. M ap tcheke, m ap tcheke, kòmsi m toujou fon jan m aprann plis. Nèg ki devan m yo, kòmsi m swiv sou moun kòmsi ki pase deja, ou konprann? M dwa yon moun ap pèfòme. Pase menm se konsa m ye. Depi m wè yon moun ap fè yon bagay ki pozitif, m toujou sipòte l, m toujou ba l tout respè l pou li. Donk, lè m wè nèg kòmsi ki nan pozisyon pi wo devan m yo, m toujou al kote yo, m toujou di, yo, kisa w te fè kòmsi pou w rive nan pozisyon sa? Di men kisa, men kisa pou l fè. Tankou lè l ap travay, m gen dwa mande yo, èske m ka shadow w? Tankou m fè yon ti swiv sa w ap fè avèk tèl moun, tèl customer. Ou konprann sa m di w la? Yeah. M gade, m pran sa k bon, m pran sa k pa bon an, m kite l epi m ajoute pa m, m met sòs pa m ladan. Donk, lè m fè bagay yo konsa, se konsa kòmsi m te aplike tout sa yo. Epi m toujou moutre moun tou m prè kòmsi pou m fè sa m sipoze fè a avèk tout honesty. Koz m pa moun kòmsi k ap cut corners, m pa fè sa. So, manager toujou renmen m poutèt sa yo. Bon, bon bagay, bon bagay, brother. So, kounye a la, ou vin antre nan banking, m kapab di, industry a, epi ou vin enterese ankò nan IT field la. Ki tip de challenge ke ou te andire pandan ke ou pa t antre nan IT field la, paske ou pa t vrèman gen anpil background nan information technology, ki tip de challenge lè ou pa t antre back ke ou te vin andire? Challenge lan se ke m pa t vrèman konnen kisa pou m expect avèk konpayi sa, paske se te yon gwo konpayi l te ye. Men, pou m ba w tout verite tou, youn nan rezon kòmsi l te yon ti jan pi fasil pou mwen, se ke tankou nèg ki te antre m nan travay la, koz li te gentan konnen, li te di m, yo, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, men menm, m ap ka, m ap ka, m ap pouse w e tou sa, e tou sa, e tou sa. Men m p ap ba w manti tou, youn nan bagay ki rive m, papa, lè m fèk retounen nan Ayiti a, yo, it was tough. Li te tough, li te tough, paske m ap gade yon pakèt bagay, m ap di, wow, m di, yo, m te menm anvi retounen nan bank lan. M p ap ba w manti, m te tèlman anvi retounen nan bank lan. Tèt mwen, yo, gen bagay m wè moun yo ap fè, men tèt mwen gwo, m di, kèt kòman moun yo fè konn bagay sa yo? Kòmsi m vin pè kòmsi pou m pa parèt sòt, man. Paske m konn bagay yo, m pa konn kijan pou m aplike yo. Yeah, yeah. La, lè challenge lan yon ti jan wo, pafwa m konn ap panse, epi tan m nan Ayiti a, yo, bank lan rele m ankò, bank lan di m, ok, nou prè n ap ba w plis kòb toujou. Kounya la m di, kèt, m di, mesye, m anvi retounen nan bank lan, m gon patnè m ki fè IT tou, misye fè IT, misye ap fè sa yon bon ti tan, misye di, yo, trust me, men menm tou lè m te antre konsa m te santi m, pa bay vag, men kontinye. Men epi nan tèt mwen tou m gentan di konsa, m se yon nèg m toujou renmen pouse m. M di ok, m pap bay vag. Epi lè m kòmanse yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, mwen vin ap konprann bagay yo, m di, oh, wè si m t al bay vag kòmsi e t ap youn nan move desizyon m te fè. Epi lè sa m kontinye, m ap pouse. Men challenge lan vrèman, vrèman difisil, anpil bagay pou aprann, anpil bagay pou konprann. Li tough, man. M pap ba w manti, li tough. Men ou pa ka bay vag, paske li vin, l ap, w ap vin konprann bagay yo. Bon, bon bagay, brother, bon bagay. So, kounye a, pou odyans sa k ap tande la, e yon moun ki enterese nan information technology, ki se IT, ki premye pa ou kapab di yo kapab fè pou yo menm antre nan industry sa? Premye pa m te ka di, se ke nenpòt sa moun nan ka fè, jis pou l met pye l nan pòt la, e li k pi enpòtan. Donk, sa m te ka di yon moun, si l bezwen antre nan IT, nenpòt sa moun nan etidye a, nenpòt bagay la, pa gade sou kòb la, premyèman. Gade sou antre a. Paske tout djòb ki gen Ayiti, yo gen diferan depatman. Ok? Donk, ou ka antre nan yon depatman la, epi jan w ap pèfòme, ou ka toujou kòmsi vin jwenn chans pou moute nan lòt depatman. Anndan. Paske pifò djòb, lè w gentan anndan djòb la, li pi fasil pou yo hire w pou al nan lòt pozisyon, ke si kòmsi se yon nouvo moun k ap soti nenpòt lòt kote. Ou konprann sa m di w la? M konprann, m konprann. So, enteresan. E kounye a la, ok, ou soti nan banking industry a, epi ou vin antre nan IT. Èske si ou t ap refè sa ankò, oubyen si ou ta gen opòtinite pou refè desizyon sa a, desizyon ou te fè, kite banking industry a, èske gon bagay ou t ap fè diferan? Non, m pa t ap chanje anyen. M pa t ap chanje anyen paske youn nan bagay ki pi enpòtan pou mwen se nan travay. Paske m se yon nèg, m p ap ba w manti, nenpòt jan kòmsi travay mwen ye, tou sa, m pa renmen kòmsi m pa renmen travay. Kòmsi m pa renmen kòmsi pou kòmsi m dwe yon moun pou m di yo, jodi a m pa ka vini, m santi fò m jwenn yon eskiz e tou sa. Ou konprann sa m di w la? Men youn avantaj m gen nan IT a se freedom m genyen an, ke m renmen anpil. Tankou nan bank lan, pou m rele off, fòk m rele pou m ba yon manti oubyen ba yon esplikasyon. Tankou kounye a la, m pa travay konsa. Kounye a la, m pa pral travay, m nèk text oubyen m voye yon email, m di, yo, di manager m nan, ok, m p ap vini jodi a. That's it. M pa gen okenn kòmsi, m pa gen okenn esplikasyon pou m bay moun. M pa gen, epi m pa interact avèk customer, kòmsi m pa gen moun kòmsi ki chita devan m, kòmsi k ap ban m trouble, bagay sa yo. Non, se mwen ki rele yon moun si m bezwen rele yon moun. Epi tou, sa m fè a, moun plis bezwen m. Donk, lè moun bezwen m, yo oblije nice ansanm avè m pou m fè sa yo. M rive yon kote kòmsi e mwen ki t ap beg customer, kòmsi relax moun nan, fè l pa fache. Pou rive Yeah. Yeah, yeah, yeah. Moun nan pa ka fache sou mwen pou nenpòt bagay la. Kòmsi, imajine, as, like, tankou, ann di pa egzanp, tankou cyber security oubyen network admin. Gen de bagay kòmsi moun gen dwa bezwen pou l gen access avè l nan travay la. Si m di moun sa pa ka gen access a bagay sa, pa gen moun ki ka fè m bay li. Amwenske kòmsi pi wo CEO bagay sa yo ban m yon valid rezon kòmsi pou tèl bagay, tèl bagay fèt. Paske si m ki rezon pou tout security reason why sa pa ta sipoze fèt, kòmsi li pa vrèman fè sans pou moun nan ta gen la. Èske w konprann sa m di w la? Yeah, yeah. Yeah, donk, kòmsi moun nan oblije kowopore avè m, m pa, freedom nan bèl, man. M ka kite travay mwen nenpòt lè m vle a, m gen dwa di, ok, m ap kite kounye a la, m gon bagay pou m al regle, m a gentan fini travay lakay mwen, oubyen m a rete pi ta yon lòt jou. Ou konprann sa m di w la? E jis, freedom nan pi bèl. Ou pa, e kòmsi w ap travay a tèt ou pa travay, e kòmsi pou moun vre. Epi tou pa gon moun sou shoulder w k ap gade sa w fè toutan nan bank lan, kòmsi kote manager bezwen konnen kisa w regle, konbyen Yeah, k ap ba w pressure. Non, ou pa gen sa yo. M gen pwojè, m ban m yon pwojè, m travay sou pwojè a, pwojè a fini, m bay li, oubyen si pwojè a pran m plis tan, m di, ok, m ap bezwen plis tan pou pwojè sa fini, donk, m bezwen plis tan. Ou konprann sa m di w la? M ap chanje l. Freedom lan, se number one nan. Bon bagay, brother, bon bagay. So, gen moun k ap tande la e ki pa fin familyarize yo avèk ki sa ki cyber security a. E fè yon ti pale moun yo ki sa k cyber security a e ki sa w fè kòm yon cyber security network admin. Ok. Tankou cyber security network admin. Network admin, tout sa kòmsi ki nan travay ou ki konekte, tout bagay kòmsi ou wè computer w la, internet, tout bagay kòmsi ki konekte avèk lòt, ou wè lè w ka voye email, tout sa w ka fè, tout sa yo, sa yo bagay m fè. Sa vle di tout email ki antre, m kontwole tout email sa yo. Poutèt sa ou wè lè w nan travay ou, w ap gade account Gmail ou avèk account travay ou, se de bagay diferan. Nan Gmail la, gade valè spam ou gen nan bwat ou a, w konprann sa m di w la, pa jou, gen nenpòt 20, 30 konbyen mail, bagay sa yo. Pandan nan travay ou, ou pa jwenn vye mail sa yo. Sa vle di, gen bagay m set up pou yo, gen filter m set up kote ou pa jwenn bagay sa yo. Bagay w ap voye deyò tou, kòmsi ki ka bloke. Lè w wè kòmsi nan travay ou pa ka ale sou Facebook, ou pa ka ale sou Twitter, ou pa ka ale sou yon site, tout sa yo m bloke yo, m gen dwa di ok, gen pou rezon sekirize, kòmsi m pa ka kite yon moun access site sa yo. Paske ou gen dwa sou Facebook la, epi tou gen ads ki vini anndan paj Facebook la, ou klike sou li, ki ka mete kòmsi viris sou computer w la, yon computer ki enfekte ka bay pwoblèm avèk. Ou konprann sa m di w la? M konprann. Pafwa l toujou pi bon, petèt se yon, pito se yon computer ke se yon server, paske lè se server a ka kòmsi k ap distribye bay tout lòt computer, lè sa li pi mal. Men kòm diferan sòt de bagay sa yo. Bon bagay, brother, bon bagay. E nou pa sanse tranzisyone nan kesyon yo. E si gen yon bagay, pi gwo leson ou aprann nan lavi w, ki sa l ye? Pi gwo, m gen plizyè gwo leson m aprann, wi. Gen, men ki sa m aprann? Espesyalman kòmsi, premye bagay m konnen pa gen moun ki dwe m anyen. Ok, pa gen moun ki dwe m anyen. Sa vle di se mwen ki sipoze fè pou tèt mwen. Gen yon bagay tou m aprann ke loyalty pou travay, non. Paske lè yo pa bezwen w, y ap ale nenpòt lè a. Donk, yon moun kòmsi ki mete kòmsi pou yo pa vle kite yon travay, paske yo la lontan, non, ou pa sipoze konfòtab. Konfòtab se youn nan move bagay. Lè m di loyalty, e pa di m di pa fè travay ou. Fè travay ou byen. Men pa panse si w jwenn yon lòt opòtinite yon kote la pou w di, a, m te gentan nan travay sa pou yon bon ti tan, moun yo renmen m la. No, kote kòb la ye a, à vrai dire, franchman, kòmsi, men menm m ap lage. Paske, tankou youn nan bagay kòmsi ki rive, kòmsi gen yon moun m te travay pou li ki te manke fè ènmi avè m pou ki rezon? Ni premye bòs ki te ban m ni travay bank lan, ni sa ki te ban m premye travay Ayiti a, m cool avèk nèg yo kounye a. Paske nèg yo vin konprann ke m pa ka tann se yo pou fè pou mwen. Tankou nèg ki te ban m travay nan bank lan, li te toujou panse ke koz li ban m travay la, li patnè m, li baz mwen, ni patnè Ayiti a tou, yo toujou ap di m fòk m te tann yo pou yo ban m yon lòt pwomosyon, pou yo moute m pi devan. Ou konprann sa m di w la? Yo gentan fè sa yo fè pou mwen an deja. Yo gentan ban m premye opòtinite a. Tout sa m bezwen nan vi pa m se jis yon chat. Ok? Yon chat. Ou ban m chat la, m antre, tout rès la sou kont mwen. Egzakteman. Se sa l ye, wi. Se ou menm k ap kontwole lavi w, se pa ou menm k ap kontwole lavi w. Yes. Donk, le moman kote m wè kòmsi m prè pou m pran lòt pozisyon diferan an, m pouse pou li. Aprè sa, m di yo, yo, m jwenn tèl bagay, tèl bagay k ap bon pou mwen. M oblije fè desizyon sa. Men men m pa fè l pou m kont ou, m fè l pou tèt pa m. Èske menm m kominike avèk nèg la tou, ou pa panse m pa renmen l e tou sa. Paske ou konnen anpil fwa tou, youn nan bagay ki rive, lè w nan yon djòb, moun ki hire w la, manadjè a, lè w pa fè anpil tan anba moun sa, li afekte l. Kòmsi li pran kòmsi se li menm ki move manadjè paske moun pa vle ret travay pou li. Se konsa. Yeah, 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 yeah. Se poutèt sa, anpil nan yo, yo kòmsi nèg yo gen dwa fache lè m kite yo rapid. Men youn nan bagay nèg yo pa konprann, se ke ou pa peye m ase. Yeah, nèg yo, y ap pwoteje tèt pa yo. Yeah. Y ap pwoteje tèt pa yo, but yo pa gade ou menm k ap afekte pa sa. Ou pa peye m ase. Egzakteman. Paske gen, tankou dènye patnè ki te ban m dènye djòb Ayiti a, misye ap di, yo, Steven, si w te ban m, ou te ka ban m yon ti tan toujou, bagay sa yo, ou gentan ap kite. M di, yo, te m di w yon pawòl. Youn nan bagay w ap pale, se ke ou pale kòmsi w se yon nèg kòmsi k ap peye m yon pil kòb, epi tou, mwen menm m ap chache diferan djòb. M te toujou di sa, toutan m potko jwenn yon djòb k ap peye m sa m satisfè avè l la, m ap kite. E pa kòmsi m ap fè 100 000 dola epi tou m greedy pou m al pran yon 120, yon 130. Ou konprann sa m di w la? Kounye a la m nan yon djòb w ap peye m, w ap peye m, ann di 50. M ap kite w paske li p ap ka fè anyen pou mwen. Èske w konprann sa m di w la? M ap pouse pi devan. Kounye a la, si m rive yon kote m satisfè, kote m gen dwa fè 80, 90, m di ok. Sa yo egzanp wi m ap bay, e pa di m di m ap fè sa yo non mezanmi. Ou konprann sa m di w la? Donk, men e konsa m wè l, e konsa m wè l. Egzakteman, men. Ou di yon bagay ki enpòtan anpil, men. Ou pa dwe twò konfòtab, e moun wè sa anpil, e gen de moun ki vin rantre nan yon djòb oubyen yon pozisyon, epi yo sitèlman vin alèz, oubyen alèz a manadjè, oubyen alèz nan travay la, e e gen de bagay yo te ka fè plis wi, but dèske yo vin twò alèz, e yo pa vrèman ap touche pou valè yo vre. Ou konprann sa m di w lan? So yo rete nan travay la fè anpil tan. But, yeah, sa w di a vrèman nesesè. Ke se yon bagay m eseye eksplike moun tou. E anpil fwa tou, tout djòb m pase, m toujou motive moun, paske lè yo wè lòt step m fè a, ki toujou motive moun yo kòmsi pou yo anvi fè plis tou. Nan ki sans m di l? Gen moun ki vle de gade sou pèfòmans yon lòt moun pou l konnen si li menm li prè pou tèt pa l. Men youn nan bagay moun sa pa konprann, pafwa se pa pèfòmans moun sa ki tèlman, e pa pèfòmans pa w la ki ba, se moun sa ki pèfòmans li twò wo pou pozisyon l ye a. Èske w konprann sa m di w? Sa fè sans. Pa egzanp, ann di m gen dwa te nan bank oubyen m te nan Ayiti. Ann di tan m nan Ayiti a, gon moun nan depatman m nan, kòmsi moun sa tèlman fò tout bagay, e moun sa e to go la l ye, w al kote l, w al kote l, w al kote l. Se yon moun ki chwazi tèlman konfòtab a pozisyon l ye a, kote li vo plis kòb, tout moun ka di kèt moun sa vo plis kòb. Ou menm k ap gade tèt ou pa rapò a moun sa pou w pa aplike pou yon lòt bagay, ou nan erè paske ou bon ase pou pozisyon w lan, paske w nan pozisyon w pou yon bon ti tan, yo renmen w nan sa w fè a. Se moun sa ki pa deside monte. Donk lè konsa, kite l kote l ye a, ou menm w ap monte, aprè sa w ap wè l ap swiv ou, l prale pi wo. Egzakteman, egzakteman. Lòt kesyon m gen pou ou, man, kiyès ki fè pi gwo enpak nan vi w? Tèt mwen. Ki moun? Tèt mwen. Tankou m gade anpil bagay kòmsi motivasyon e tou sa, men m panse pi gwo enpak nan vi m nan se tèt mwen li ye. E poutèt sa kòmsi m toujou di moun pi gwo rèv mwen se pou m ka on men menm pou chak moun k ap swiv mwen. Nan ki sans m di l, m te toujou konn ap chèche konnen kisa ki manke, kisa ki manke. Paske m ap swiv anpil nèg m travay pou yo, tankou an di pa egzanp bòs mwen, jan nèg yo ap pale, jan nèg yo ap pase, nèg yo fè w konprann kòmsi y ap fè tèl bagay, tèl valè kòb oubyen tèl bagay, tèl bagay. Poutan e lè w vin ap pran sans ou wè nèg yo ap ba w yon pakèt manti. Donk, si nèg yo te onès avè w, si yo te onèt avè w, gen yon pakèt desizyon w te ka fè diferamman. Pa egzanp, si w te konnen vre pou w rive nan tèl pozisyon e nan kòb sa ou ka bloke, pandan nèg la te fè w konprann ke e pa nan kòb sa w t ap ye, se nan yon lòt bagay ou t ap ye, ou te ka kite depi avan sa. Men nèg la ba w espwa pou w ap swiv li pou yon pil tan pou granmesi. Ou konprann sa m di w la? Donk, m panse m se moun ki enspire m plis paske m aprann pou tèt mwen, m viv yo pou tèt mwen, e m pran echèk mwen pou kont mwen, m fè siksè m pou kont mwen, paske m menm ki toujou pouse tèt mwen, e pa kòmsi m ap tann moun pou fè pou mwen. Egzakteman, m konprann egzakteman sa w vle di a. Egzakteman, bon bagay brother. E nan moman sa la menn, m konn se nèg ki toujou ap aprann, ou toujou ap grandi tèt ou. Ki sòt de bagay w ap aprann nan moman sa la? Aktyèlman la, m ap, I'm getting certified. M ap certified pou cloud computing. Nice. Yeah, so, travay mwen aktyèlman la, nou gen yon gwo database kòmsi n ap tranzisyone l, n ap transfer l, nou pral mete l nan cloud la, n ap mete l nan Azure. W ap fè yon migration? Ok. Migration, exactement. Bon, ki certification? Ou ka bay non certification pou moun k ap tande la kapab. It's called cloud computing. Cloud computing. M ap pran nan Stanford University. Ok, nice, nice. Bon bagay, brother. E èske nan moman la, ou gen yon liv w ap li oubyen ou gen yon liv ki prefere w? Pa vrèman, non. Anpil moun kòmsi, m plis fokis kòmsi pou m li atik. Atik, toujou rete up to date avèk nenpòt sa ki soti sa pou m ka toujou konnen kisa ki nouvo nan endistri a. Ou konprann sa m di w la? Nan network, nan engineering, nan bagay sa yo. Donk, m gen alert m toujou set up lè gen nouvo bagay pou m konnen yo. Men, olye kòmsi m ta di kòmsi m se yon moun ki li toutan, toutan, sa m fè m plis gade videyo. Tankou m gen dwa ale sou Code Academy, Udemy, m toujou ap aprann yon bagay sou sa yo. Bon bagay, bon bagay, brother. So, but lè w p ap aprann, lè w pa nan travay ou nan IT, what do you do for fun, man? Kisa w fè? Ekri. Tankou, m gen yon liv m kòmanse travay sou li la ke m ap ekri. Nice. Liv sa, m rele l, m di, Man, let me tell you. E konsa m rele liv la. Se sou deba lavi m tou. Lè m di man, let me tell you, e kòmsi m ap esplike, kòmsi lè m panse kòmsi tout bagay te pral pase pi mal pou mwen, kote m nan difikilte, kòmsi m santi tout bagay anvi kraze, anvi fè nwa. M di, man, let me tell you, epi m fè yon transition kote m esplike kòmsi jan tout bagay vin mache nan favè pa m. Men, yeah, m renmen, ou konnen, pwezi, toujou ap fè pwezi, mizik. M te toujou distrè m nan ti foutbòl mwen, pou kounya m pa twò nan foutbòl la. Men tankou m renmen, m renmen art, m renmen art. Zo granmoun pa pran, ou kite foutbòl la? Yeah man. Bagay sa. M vrèman pa gen tan pou li tou. Olye kòmsi, mwen, pafwa m sonje foutbòl la, m pap ba w manti, pafwa m sonje l. Men, olye foutbòl la, m plis renmen kòmsi fè memwa m travay. M renmen lè kòmsi memwa m toujou ap travay. Lè m pap fè anyen, m gen dwa ap jwe enstrimantal la. M kite enstrimantal la ap jwe epi tou m ap panse, m ap panse kòmsi m ap enpwovizyone, m ap freestyle, m ap fè yon bagay kòmsi pou m ka panse pi rapid, pou m ka, ou konprann? Kòmsi yon jan kòmsi pou m toujou pouse tèt mwen. M gen dwa p ap fè anyen la, m tcheke videyo Ayiti, kòmsi m gade kisa lòt moun fè, kisa, kòmsi m ka aprann plis, kijan pou m konekte tou sa avèk mond lan. Kòmsi li toujou bon kòmsi konn, m toujou fè si ke m konn yon ti kal nan chak bagay. E sa se youn nan bagay tou ki ede m anpil nan karyè m, m pap ba w manti, se youn nan bagay ki ede m anpil nan karyè m, depi nan banking rive nan IT. Nan banking, nenpòt moun ki chita devan m nan, m gen yon istwa pou li, m ka konekte avè l nan yon sans oubyen yon lòt. Paske m te gen anpil zanmi blan depi lè m nan kolèj, m gen zanmi nwa ki soti nan hood la, m gen nèg kòmsi ki serye. Donk, m ka konekte ansanm avèk nenpòt moun nan ki devan m nan. Èske w konprann sa m di w la? Nenpòt sijè m ouvè, si l ouvè baskèt, m ba l yon ti bagay, foutbòl, m ba l yon ti bagay. Kòmsi m pa rete lwen nèt. E menm jan nan Ayiti a, koz m fè anpil bagay, ou konnen, anvan m te fè, m fè computer science. Donk, lè nèg yo ap pale de kod nan pozisyon m lan, gen bagay m gen dwa fè, m gen dwa pou m fè yon script. Ou konprann? M fè yon script, m gentan konprann kòmsi men kijan m pral travay ansanm avèk developer sa. Donk, m toujou gon jan m konn yon ti kal nan chak bagay. Lè sa moun toujou wè w kòmsi kòm yon nèg ki pi entèlijan. Epi lè konsa li ba w anpil avantaj pou w avanse pi devan. Bon bagay, brother, bon bagay. E ou t ap pale de powèm talè a, ou se yon powèt tou. E ou vrèman koni nan kominote ayisyèn nan. Fon ti pale nou de aktivite sa w ap fè. M sonje gon videyo ou te poste ki t ap pale de depresyon, kote ke w t ap pale e anpil bèl bagay nan videyo sa men. Fon ti pale m de videyo a, fon ti pale m tou journey ou menm kòm yon powèt. E rapidman, malgre tan ap fè nou defo. Ok, rapidman, pwezi se yon bagay m kòmanse fè depi tou piti. Depi nan laj petèt 8, 9 an, m ap fè pwezi. Depi lè m Ayiti, gen moun k ap fè kanpay politik ki te konn fè m tou piti, m ap moute stage, m ap deklame pou yo lè y ap fè kanpay elektoral. Donk, lè m vin vin isit, se lè sa m te vin fè yon ralanti sou pwezi, paske m pa t vrèman konekte avè l, m gen pou m te aprann kilti la, m t ap konekte m avèk kilti la. A epòk sa a, lè nou te konn ansanm toutan, m pa t vrèman gen tan pou sa yo, ou konprann? Bon, te gen yon kouzen m ki te konn fè mizik, e nan konsa, lè m al lakay li, li gen yon ti estidyo, li toujou di, yo, di yon bagay nan mikwo a, epi nou kòmanse, m kòmanse, m kòmanse, lè sa, misye te konn fè rap, m te konn fè plis rap tou. Epi, nan zòn 2012, 2013 yo, gen yon videyo m dekouvri sou Facebook, yon powèt ki rele Sully Breaks, ki soti England, ki fè yon pwezi sou lekòl avèk edikasyon, bagay sa yo. Epi tou, lè m tande bagay sa, l reenspire m pou m retounen nan pwezi. E jiska prezan, m panse misye se youn nan powèt prefere m. Epi tou, e lè sa m retounen nan pwezi a, m kòmanse vin ap fè pwezi, nan fè pwezi, fè pwezi, fè pwezi. Men m se yon moun kòmsi ki vrèman obsèvan. Obsèvan kòmsi m toujou ap swiv tout sa k nan antouraj mwen, tout sa k ap fèt, kisa ki touche m plis, kisa m ka konekte avè l. Epi tou, gen moman kòmsi, men menm m vrèman, m se yon moun ki vrèman prive. Prive kòmsi nenpòt sa m ap going through, nenpòt sa kòmsi k ap pase m, m pa esplike moun li. E moun toujou gen pwoblèm ak sa, moun toujou di, yo, poukisa w pa jis esplike pwoblèm ou? Ke E jis yon nèg konsa m te toujou ye, m toujou panse m ka fè tout bagay pou kò m, m te toujou panse se yon ewo m ye. M toujou met tèt mwen nan pozisyon, pito m ap soufri, m ap fè tout lòt moun byen pase, kòmsi m fè tout lòt moun kontan. M gen dwa nan yon pwoblèm la, yon moun rele m la, m ba l bon ti blag li la, m fè l ri, m santi m satisfè, m santi m kontan nan sans sa. Se nan epòk sa, tankou m gen moun kòmsi, menm m wè epòk kòmsi m gen bagay yo ki te yon ti jan tough pou mwen, pafwa m ta anvi ekri yon bagay sou Facebook oubyen sou Instagram, ou konprann? Men, you know what, m p ap met vi prive m sou social media ki son bagay piblik, m di m ap kenbe l nan men menm. Men gen moun tou, m wè ki toujou konn ap poste. E lè moun yo ap poste yon bagay, gen moun ki konn di moun sa yo ap chèche atansyon. Men nan tèt mwen m di, you know what, moun sa yo e pa atansyon y ap chèche. Sa se pi bon fason pou moun nan relief sa ki anndan l lan. Eksprime tèt li. Moun eksprime tèt li. Donk lè moun nan fè l, m di, you know what, anpil nan moun sa yo konn ap swiv yon depresyon. Epi tou m te gen yon kouzen m ki te ret avè m tou, ki te pèdi papa l, epi m wè jan l ap viv ansanm avè m nan kay la, m di kèt, misye gen yon bagay k ap domine l, e poutèt sa w fè nan depresyon, m di, se yon bagay ki kòmanse pifò fwa lè ou pèdi yon moun. Lè m ap pale de li menm, m pa di se de li menm m ap pale, men tout sa k nan antouraj mwen enspire m. Epi m di depresyon an. Epi m fè depresyon an vre pou m fè moun konnen ke m konnen kòmsi pafwa bagay yo yon ti jan tough pou ou, but pa dekouraje, Si w bezwen yon moun pou pale, yon moun fè konfyans, pale avè l. Epi tou, konsa ou ka arive trete nan sa w ye a. Paske m te vin rive nan yon epòk tou kote m vin konprann, m vin ap ouvè yon ti jan tou piti, de plis an plis. Kòmsi kote m te gen dwa pè pale avèk moun de sa m t ap pase anvan bagay sa yo, m te rive nan yon pozisyon kote m di, you know what, e m eseye pale l avèk yon moun ki p ap jije m. Ou konprann? Epi nan sans sa, m vin kòmanse ouvè plis ansanm avèk kèlke moun ki vrèman minimòm. Ou konprann, li vrèman minim. Yeah, sa w di a vrèman enpòtan, man. Espesyalman nan moman sa, kote ke, you know, anpil moun, malerezman, pèdi job, e anpil anxiety, gen anpil depresyon nan moman sa. So, li enpòtan pou chache yon moun ke ou trust, e eksprime tèt ou, fè yon ti pale, dezannye tèt ou. E m renmen travay w ap fè a, man. M renmen travay w ap fè nan kominote a, man. Kenbe la, kontinye konsa, man. E si yon moun la k ap tande podcast la, oubyen k ap tande epizòd sa, ta vle rete konekte avèk ou, ki kote y ap jwenn ou nan rezo sosyo yo, brother? Sou rezo sosyo yo, se Bleeve underscore Zounit, BLEEVE underscore ZOEUNIT. Bleeve Zounit. Ou ka jwenn mwen konsa sou Instagram, sou Facebook, menm non an, Snapchat, plis yon ti jan prive, m pa vrèman pataje l avèk moun konsa. Paske m pa vrèman poste bagay sou li vrèman. Yes, men de sa yo, ou ka konekte avè m. E m toujou prè kòmsi pou m bay ide nan sans m kapab. Yon moun ka pran sa l renmen an, epi sa l pa renmen an, l pa oblije aplike l. Men, te m di w, li te m kontan anpil pou moman sa, epi tou m p ap pran tan tou pou m felisite w pou sa w ap fè a, ki se yon vrèman, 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 yon vrèman bèl ide. Kote ou jwenn tout moun sa yo, met ansanm, ou fè yon podcast, kote yon moun pase, pandan w pral travay, ou ka tande l, ou ka nan lari, nenpòt sa w ap pase a, m panse w ap jwenn yon pawòl ou de, epi w ap ka konekte avèk youn nan moun sa yo, li te fè entèvyou avè l la, paske l fè l avèk yon pakèt. Bon bagay, brother, bon bagay. Yo, Steven, se te yon plezi, man, pou nou te gen nan platfòm nan. M konnen ke n ap pale sou sa long time ago. E m byen kontan jodi a nou arive fè sa. E m espere epizòd sa pral enspire anpil jèn ki pral tande l. E once again, thank you very much, man.